Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a ansanm ankò avèk anpil plèzi pou ke mwen pote ti videyo sa lakay ou pou m pale de prezidan Jovenel Moïse ke m pap janm sispann fin pale de li paske se te yon pè de fanmi ki te gen timoun ke l ap jere, anplis te genyen peyi Dayiti ki te sou kont li e si ki se yon prezidan ki te vle rive lwen ansanm avèk peyi Dayiti. M konnen ke gen anpil moun ki ka pa dakò ansanm avèk mwen, pa dakò avèk opinyon m, men prezidan Jovenel Moïse se te yon papa menm jan avèk papa m, menm jan avèk papa w, menm jan avèk papa nou tout ki ap gade m. Donk, si prezidan Jovenel Moïse pa ankò an vi, se pa rapò de lopozisyon. Se pou rezon sa ki fè ke m pa janm sispann fin pale de prezidan Jovenel Moïse, ki se te yon prezidan ki t ap fè anpil bagay ki t ap bon pou peyi nou. Men, avèk lopozisyon ki te toujou fè moun kwè ke prezidan Jovenel Moïse se te yon mantè, yon gaspiyè, yon moun ki la, ki ap detounen sa ki ap bon pou nasyon yo, se sa ke lopozisyon te toujou vle fè pèp ayisyen an konnen. Men, pèp ayisyen ki manke anpil bagay nan, manke anpil bagay nan sèvo yo. Sa ke m vle ke nou konnen ke Prezidan Jovenel Moïse pa t ap travay an favè de lopozisyon. Li t ap travay an favè de tout yon nasyon, an favè de tout nasyon ayisyèn nan. Donk, li te toujou vini avèk anpil bèl pwojè, anpil bèl pwogram, anpil bèl pwogram ki se pwogram kote ke pwogram yo t ap bon pou nou menm pèp ayisyen ki ap viv an Ayiti. Men, lopozisyon pa t janm fasil ofri prezidan opòtinite pou ke li fè anpil de bagay. E ak tout sa, ke lopozisyon te toujou pa ap entimide prezidan an, te toujou ap target prezidan an, li fè anpil, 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 anpil bèl bagay ke tout moun konnen ke prezidan Jovenel Moïse se yon prezidan nan ti tan ke l fè a, bagay ke prezidan Jovenel Moïse reyalize nan ti tan ke l fè a, gen prezidan ki pase 5 an, prezidan ki pase 4 an, ki pa reyalize yo. Donk, se toujou ankò lavi. Men gen yon bagay ke prezidan Jovenel di nan yon videyo ke m sonje ke m t ap gade, kote ke prezidan Jovenel Moïse di, nèg yo te toujou di ke y ap asasine l, nèg yo te toujou di y ap fiziye l. Donk, li pa t janm ka kwè. Sa se yon bagay ke m pa janm ka fin konprann paske si prezidan an di ke l pa janm ka fin kwè se si se te vre, si se vre l pa janm ka kwè si yo ka asasine l, yo te ka asasine l. Sa se yon bagay ke enkwayab, m pa ka konprann. Eske prezidan se aprè lanmò l ke l pale oubyen avan? Enposib aprè lanmò l, men se te avan. Ke prezidan Jovenel Moïse te toujou konnen ke nan travay ke l ap fè yo, nan tout bèl bagay ke l ap fè yo, akoz de yo, li kapab pèdi lavi l. Se toujou konsa pou prezidan ayisyen yo. Donk, m konnen ke yon jou ke Ayiti gen pou l soti nan jan de sitiyasyon sa yo, Ayiti gen pou l soti nan jan de pwoblèm sa yo, pwoblèm opozisyon ki toujou ap tag gouvèneman. Donk, m espere ke yon jou ke ou menm ki ap gade m lopozisyon, ou va di non. Jodi a, ou, m vle depoze, m vle depoze mòd de vi sa, mòd de metye ensanse sa ki se lopozisyon. M vle depoze l atè, m vle jete l pou ke m rann peyi m travay, m travay ak peyi m, m rann peyi m sa ki bon pou yo, rann a nasyon m sa ki ap bon pou nasyon m. Konsa nou va wè kòman Ayiti va chanje. Viv Ayiti, viv pèp ayisyen. Jean Daniel Jean François.